mete l nan pòch li, epi l ale. Lè l rive lakay li, li salye madanm li, li di, Cheri, gade yon bèl telefòn m jwenn atè a. Li ouvè l, li montre fi a. Fi an di, O, e vre cheri? Li di, Retire sim nan ladan l, ban m met sim pa m nan ladan l. E mari a reponn, li di, Non cheri, non, nou p ap fè sa. Li di, M ap kenbe telefòn nan, m ap tann jiskaske mèt telefòn nan rele. M kwè ke mèt telefòn nan ap sone paske l ap santi ke l pèdi telefòn li. Fi a fache, li boude. Mari an di, Non, men telefòn nan la, m sur ke mèt telefòn nan ap sone. Dekwa ke pou m ka remèt li telefòn li. Fi a ap di, Sa w ap di la? M di w retire sim nan nan telefòn nan, ban m met lòt sim nan pou n kapab pran telefòn nan. Mari an pa obeyi a vwa fi a. Li di, Cheri, nou pa ka fè sa, nou se pitit Bondye, n ap sèvi Bondye, nou pa ka pran sa pou nou, ki pa pou nou. E vwala ke mèt telefòn nan sone. Mari an pran apèl la, li di, Wi, alo? Li di, Wi, m jwenn telefòn nan vrèman vre nan wout la. Telefòn nan, li te egare. Li di, Men adrès mwen, men kote m rete. Si w disponib, ou ka vin pran telefòn nan. Pa gen pwoblèm. Konsa, li antann li ak mèt telefòn nan, li mete l sou janm li. Madanm nan fache, li toke tèt mari a. Li di, Ou jwenn telefòn nan, m di w pou w vann telefòn nan. Nou gen 3 mwa kay nou poko peye. Demen, mèt kay la di l ap mete nou deyò. Nou pa gen manje la. M di w vann li konsa ke nou va achte sa nou gen bezwen. Nou va peye kay la. Mari an reflechi, li tande sa fi an di a. Li pa obeyi a vwa fi a. Li di, Cheri, Bondye di nan Egzòd 20 vèsè 15, ou pa dwe pran sa ki pou ou. Li di, Non, m p ap pran telefòn nan. Nou sipoze obeyi a Bondye. Epi mari an leve. Fi an di, Ebyen, oke, ou mèt ale. Se konsa, mèt telefòn nan vini vre nan adrès la ke mari an te ba li a, egzakteman. Ebyen, mèt telefòn nan, li desann machin li, l al nan kay la dirèkteman. Li frape. E mari a ouvri pòt la, li di se ki? Li di se mwen ki te sone, se mwen ki pèdi telefòn nan. Mari an di, a, se byen, ebyen antre. E yo antre, mari an di, ou mèt vini, mèt mete w alèz. Rete la fè yon ti tan mwen, ban m yon ti minit, m ap pot telefòn nan pou ou. Apre kèlke tan, mari an di, men telefòn nan, men li, li anfòm. E men telefòn nan, gad telefòn nan, li di, ou konn sa m ap di w? E doktè ban m yon mwa pou m viv akoz mwen malad nan kè. Maladi an nan dènye faz li. Mwen pral mouri. Ebyen, lesyèl te touche kè m pou m te pataje enpe nan sa m genyen avèk moun. Ebyen, m te chwazi fè yon tès. M depoze telefòn nan nan wout la. M di kèlkeswa moun ki jwenn li, depi m sone, moun nan chwazi remèt mwen telefòn nan, m ap pataje avè l enpe nan sa m genyen. Mari an sezi, li met men nan bouch. Li tranble. Li di, E vre, sa w di m nan? Mesye an di wi. Mari an di, Telefòn sa a, se yon tès li ye? Se yon tès ou t ap pase? Mari an sezi, li di, A, konsa m ta pral vann Bondye m nan pou yon ti telefòn? Li di, A, li sezi. Mari an poze l kesyon. Li di, Sa w di an e sa? Li di, Wi. Mèt telefòn nan di, Ebyen, rele madanm ou pou mwen ak timoun yo. Li rele madanm li. Li di, Sa se madanm mwen, sa se pitit mwen. Li prezante yo a mèt telefòn nan. Mèt telefòn nan di, Ebyen, ann ale. E mèt telefòn nan deplase ansanm avè yo, yo sòti. Mari an sezi, li di, Waw, la fidélité de Dieu. Ebyen, mèt telefòn nan ki se yon miltimilyonè, li prezante mari an, madanm nan, yon bèl kay, yon bèl kay ki fèk konstwi. Epi, li rale plim li, li siyen sou papye kay la, li fè mari an kado l. Epi l rale kle machin li, li di, men, kle sa se pou ou. Li bay mari an tout. Mari an sezi, mari an pase yo de paj an paj. Sè m, jodi an, sè m, frè m, jodi an m vin di w Bondye fidèl. Ou dwe rete lakay Bondye, ou dwe zanmi Bondye. Pa vann nanm ou pou degouden, pa vann nanm ou pou ti biswit. Pa kite pou yon ti pen pou pèdi yon founo. Bondye reyèl, ou dwe zanmi Bondye, rete fidèl lakay Bondye. Ebyen, mari an antre, li mete ajenou. Fi an mete ajenou, li mande Bondye padon. Li di Bondye, m rekonèt ke m te ofanse mari m. Mari an mete ajenou, li koube l byen ba. Li wè ke li dwe 3 mwa kay, se dènye jou pou yo te mete l deyò. Men Bondye pase avè l. Sa yo rele sa lè w onèt a Bondye, lè w fidèl. Nou menm k ap tande mesaj sa a, nou dwe fidèl a Bondye. Nou menm k ap li videyo sa a, nou dwe fidèl a Bondye. Pa kite anyen separe nou de lamou Bondye. Bondye.